Kri sa a se kri yon jèn demwazèl de nasyonalite dominikèn aje de 19 an ki malerezman te veki yon akt trè vyolan. Nan jou ki te 25 septanm 2020, Diokaidi Amarante Rodriguez, ki aprè travay, te deside ale nan salon kwafi pandan l te abò de yon machin piblik, se konsa, 2 jèn gason ki t ap sikile sou yon moto, pou yon rezon pou yon lòt, te deside lanse nan vizaj Diokaidi yon likid ke yo rele l'acide du diable. L'acide du diable ke yo rele an espanyòl ácido del diablo, se yon sibstans nosiv ke jeneralman genyen de moun ki itilize l kòm yon zam mòtèl nan objektif pou fè du mal ak lòt moun. Akoz de potansyalite likid sa a, li kapab koze de grav blesi pèmanan e a la segond. Malerezman likid sa a li genyen de gran zefè negatif sou sante moun, li kapab afekte zo, ògàn, fwa w, ren w, eksetera. Malerezman, jèn demwazèl sa a te atenn de likid sa a ki se l'acide du diable. Aprè anpil envestigasyon, lapolis relate kòmkwa ke krim sa a se ta yon krim ki byen planifye. Ou pral sezi tande otè krim sa a se ta papa yon bebe 2 zan ke Diokaidi genyen, ki se Willy Antonio Javier Monegro, sa vle di èks mennaj Diokaidi ki te planifye krim sa a ak 2 bon zanmi l ki se Pedro Alexander Sosa Mendez e Joan José Félix. Kote èks mennaj lan ta ofri mesye sa yo yon montan de 25 mil peso ki ekivo a 446 dola ameriken. W ap sezi tande rezon an tou. Poukisa? Paske Diokaidi pa t vle kontinye relasyon ansanm avè l. Ebyen, pou mesye sa yo te resi rive fè krim sa a, èks mennaj lan te bay mesye kriminèl sa yo yon avans de 3500 peso ki ekivo a 62 dola ameriken. Jèn demwazèl sa a pase 2 mwa ap pran swen nan youn nan lopital ki sitiye a Sendomeng, kapital Repiblik Dominikèn. Aprè tout dilijans ke medsen yo ka fè, Diokaidi sibi 15 chiriji, malgre sa, li rive pèdi zye dwat li, Diokaidi pèdi 50 pousan de vizyon nan zye goch li, tout vizaj Diokaidi te brile, bra li brile, janb li brile, pye l brile, menm yon sen Diokaidi genyen ki brile, tout lestoma Diokaidi te brile. Anfen, se yon dezas total. Diokaidi defigire, Diokaidi pèdi tout bote ke l te genyen, jis paske l pa t vle kontinye ak yon relasyon. E sesi, èks mennaj lan sèlman peye 3500 peso, ki ekivo a konbyen kòb? 62 dola ameriken. Nouvèl sa a te afekte tout fanmi jèn demwazèl la e anpil fanmi dominikèn te afekte tou lè y ap gade nan ki eta kritik demwazèl sa a vin twouve l. Diokaidi an swa fè konnen dan dè entèvyou ke l gen ak de medya ke li pa t santi l moun ankò aprè l egzeyate. Li te pèdi tout fòs li. Li te gen dimal pou l gade l nan glas antanke moun lè l gade kòman li defòme fizikman an si pe de tan. Li te pèdi tout estim de swa l. Diokaidi di ke li te vin genyen sa yo rele yon konplèks denferyorite lè l ap gade tout fanm e li menm li pèdi valè fanm pa l. Sa ki te pi tris pou Diokaidi, se lè menm bebe 2 zan ke l genyen pa t vle l aksepte antanke manman. Bebe a te pè apwoche l akoz tout kò l te sikatrize. E se youn nan rezon ki te pouse Diokaidi a fè yon tantativ de swisid lè l gade kòman pitit pa l lan pa ka vin sou li. Erezman, daprè Diokaidi, li jis panse ak avni pitit li e li te kanpe sou pwosesis swisid lan. Selon Diokaidi, tout moun nan lari toujou gade l dwòl. Nan tèt Diokaidi, sè ke yo wè l sanble yon mons. Tout rezon sa yo te deprime demwazèl 19 an sa a. Ou ka konprann sa? Aprè anviwon 9 mwa, Diokaidi kòmanse poste de videyo sou tout rezo sosyo kote l ap chante e danse. Li fè konnen ke l santi li fòt. Li santi ke l kòmanse vle aksepte tèt li ak tout enpèfeksyon kòporèl sa a. Li di ke l ekspoze l, se pa nan yon kontèks negatif ni pou atire moun vè li menm, men plito paske li aksepte tèt li konsa e se sa k fè l santi l byen. Diokaidi di ke l retwouve tout valè fanm ke l te pèdi. Li pa gen konplèks enferyorite ankò, li pa santi l lèd ankò. L ale pli lwen pou l di ke estim de swa l remonte a 200 pousan. E li di ke l santi l prèt pou l mennen lavi l menm jan l te ye oparavan. Jokali mande pou chak moun k ap gade l nan lari oubyen k ap gade l sou rezo sosyo pou pa pote yon mesaj negatif pou li. Okontrè, ede l pou l kontinye lavi l, kar li gen yon bebe 2 zan ke l ap elve. Kar li di si l la jodi a, se paske Bondye gen yon rezon pou sa. Jokali Amarante Rodriguez voye yon kokennchenn mesaj bay tout moun ki petèt nan yon pozisyon parèy, ki santi yo pa ta egziste ankò, paske petèt yo gen konplèks lakay yo ou pou yon rezon kèlkonk. Jokali voye di w, jis gade l epi di tèt ou, ou ka egziste tou.